Vwazen, kòman w santi w kounye a? W fè mye? Ah, chè vwazen, pou m di w byen, m santi vant lan toujou ap bare mwen, men kanmenm, parapò avèk jan m te ye depi yè swa, m amelyore kanmenm. Ou konnen. Poze. Ok, vwazen, se sa n ap chache. Bon, depi w gen yon ti souf kanmenm. Chè vwazen, m di w mèsi anpil wi vwazen pou ti soup la w pot mwen maten an. Se bagay yo pa t ale soup la, m gon ti sans amelyore. Se pa t soup lan, se pwoblèm nan e vrèman e pwoblèm e feblès sa wi baz. Pa gen pwoblèm vwazen, n ap toujou la. M ap toujou la pou ou nenpòt pwoblèm ou ta genyen. Ou konprann? Ok vwazen, sa fè m plezi. Bondye ba nou posiblite a epi. Sa fè m plezi anpil, sa fè m plezi. Mwen menm legliz m pa al maten an, se konplike wi. Men sa k pase, ou rele legliz la ou di w p ap ka vini? Ah, m pa kwè m oblije rele legliz la paske m panse legliz la E lè m mache legliz, si yo pa wè m kanmenm y ap konnen. M panse, an lojik ou ta sipoze chache. Wi, e devwa pastè a. M panse depi l pa wè w li sipoze pase wè w ba w yon vizit pou l wè kòman w ye, paske si w pa t konn abitye rate jou legliz la, bagay sa yo. Antouka, sèvitè, e jan m di w la vwazen, m panse ke. Vwazen, kòman w ka frape nan pòt la? Kiyès sa? M pa konn, m pa t gen devwa. Antre non, antre moun nan. M pa t gen devwa moun non, vwazen. Kòman nou ye la mesye m yo? Sèvitè? Oh, pastè. Kòman ye la sèvitè? Sa k ap fèt pastè? Ou poze w la? Travay nou la, nou anfòm. Kòman bagay yo ye menm? Monchè, gras a Dye nou la n ap lite. Sèvitè, m wè m pa wè w legliz la. Se wè m pa wè w, paske m konnen depi pòt legliz la ouvè, premye moun ki konn la se ou menm. Kòman w fè w pa pase legliz la maten an? M vin gade kisa w genyen sèvitè. Sa fè m plezi pastè, m p ap ba w manti, sa fè m plezi. Men ou konnen, ou konn bagay yo. Nèg, depi mèkredi. Pral rive jeudi nèg pa anfòm menm paske nèg te fè yon 3 jou ap mal manje sa banm yon tranchman lèm diw sa bagay sa vla panikem menm jiska jiska maten an lèm diw sa se vwazen an la ki sot pot yon ti soup pou mwen la m santi m amelyore pa rapò a janm te ye vwazen Bondye beni w ok menn sa sinon se sak se youn nan rezon fèm pa al legliz pastè pa fòt mwen sèvitè m pa anfòm menm feblès pa bliye sa sèvitè Bondye diw frape wap jwenn met jenou tè priye sèvitè lapriyè pa gen chèn li pa kase. Pa manti pa manti pa manti men m toujou priye m toujou priye malgre tou ou konprann men se poutèt sa m pa t al legliz la. Sèvitè m te pase la pou m fè yon ti priyè avè w paske m wè m pa wè w legliz la. Nan ou ta fè yon ti se enpòtan wi pastè. Ou pa priye kounye a pa fè m ta met yon bagay sou yon bagay sou tèt mwen. Non sèvitè ou mèt n ap priye konsa. Pa gen pwoblèm non pastè. Bòn jounen. Ayy pastè lèm di w sa pwoblèm. Sèvitè ou ta met jenou tèt ou. Kòmsi lapriyè. Vwazen lap itil wi vwazen. Se tou pisan, kòman ke konsidere tout linivè kreye pa ton pouvwa. Sèvitè, leve non sèvitè. Frè pa m, ou mèt leve, ke Bondye beni w. Resevwa l. Sèvitè kòman w santi w kounye a menm? Monchè pastè, m pa kache di w nèg amelyore men ou konnen, se pa t vrèman, ou konnen, se pa sa k te vrèman pwoblèm nan non pou m di w byen. Paske tranchman, granmoun toujou di w sa, depi w wè vant ou nan tranchman bagay, Se feblès, ou konprann, ki plis fè sa. E ou konnen bagay aktivite yo, travay yo pa fonksyone, ou konnen. Gen ti bagay ki manke nan kay la, ou konnen. Men kanmenm m amelyore, pastè. Ou santi w alèz kounye a? Gras a Dye, gras a Dye. Oh, alelouya. Alelouya. Ebyen sèvitè, ou konn kijan bagay yo ye. Pase m pap rete. Ok. Frè Willy pa vin legliz la maten an. Pase m pral pase priye avèk frè Willy. Ou konprann? Pase gen anpil lòt frè ki pa vin legliz la maten. M konprann. Sa vle di kounye a ou pral pase priye avèk frè Willy? M pral pase priye avèk frè Willy. Ok, m konprann. Men, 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 pastè, ban m di w yon bagay pastè. Bon m poze w yon ti kesyon. Pale non sèvitè, m ap tande w sèvitè. Sa konn rive trè souvan pandan m nan lari, e m konn rive wè bagay sa. Pa egzanp m wè yon sigarèt, 3, 4, 5 moun ap filme, ap fimen yon grenn sigarèt. M twouve se yon bagay ki absid men kanmenm se yon bagay ki bèl kanmenm paske nou jwenn yon leson ladan l ki se pataj. Ou konprann sa m vle di w paske yon grenn sigarèt chwazi 3, 4 moun filme l yo se yon bèl bagay kanmenm pataj. Kòmsi li 50 pousan negatif 50 pousan pozitif. Kòmsi mo pataj sa pastè li pa egziste legliz menm? Hein? Kòmsi bagay pa egziste legliz menm? Sèvitè, mo pataj la egziste legliz. Non, pa vre, pastè, monchè, pa fè sa. Nan moman la, sèvitè, pa gen anyen t antre. Lè fini pòv yo se nou menm ki ba yo. Ah bon, sa vle di sa k rele lakòlèt la, bagay sa nou retire l legliz la, pa fèt sa ankò? Pa fèt legliz la ankò? Pa gen anyen t antre sèvitè. Ok, m konprann. Pa gen anpil antre. Sa k antre mezi pou. Pase nou bay pòv yo, se yo menm nou pran nou bay pòv yo. Antouka pastè, m pa kache di w sa. Mèsi pou priyè a. Men, m pa santi m ka kontinye legliz ankò. Si w ta wè m chite e pou sa, tande pastè. Sèvitè, kenbe Bondye beni. Sèvitè, n ap tann ou legliz. Ok, m pa. Ou konn kijan bagay yo ye deja, sèvitè. Ke Bondye beni w. Pastè, mete jenou tè priye, sèvitè. Kontinye priye avèk moun ki grangou yo. Sèvitè. Depi w wè moun nan dwe grangou, grangou priye pou li. Ah, sèvitè, n ap ret tann ou legliz la dimanch, sèvitè. Kontinye priye, pastè. Nan lekòl jou dimanch lan, n ap ret tann ou, tande, sèvitè. Ala de ka papa. Li grangou, lòt la vin chita la, li priye avè w, priye, priye, priye. L ap mande w jan w santi w ankò. Li nan pwoblèm sa, e pwoblèm priye li te gen fanmi. Of course priye a bon, men pa pwoblèm priye sèlman te gen la. Sa vle di pataj la wè pa. Bon sa pa rive lakay li. Dekouraje.